Imajine w, m p ap ka jete w pou yon gason, e sè m ou ye, nou sòti nan menm trip. Li te fè m menas. Non, non. Si m di sa l ap tiye m, sista, silteplè. Konprann mwen, silteplè. Moun ap ranmase m. Zanmi m pa ale, rete la, gade l konplè jiska lafen. Sa k pase? Ou p ap regrèt. Sista, ou manje? Sa k pase menm? Di m non. Non, non, ou konnen. M pa renmen jan figi w ye a non cheri. Ou konnen sè w ap toujou la pou ou. Sa k pase? Di m non, esplike m. Anyen. W ap fè m tris. Ou konnen lè w tris, m pa rete byen ditou. Sè w ap toujou la pou ou. Kot mesye a? M panse l anndan. Ou poko manje li? Non, m poko fè manje. Sa w fè konsa? Poukisa w rete ou oblije rete jan w ye a la ou pa manje anyen? Epi m wè ou kòmanse piti nan kay la. Mwen pa anyen non, yon ti pay ki tonbe nan zye m, ou konprann, mwen pa anyen. M pa gen anpil kòb non cheri men men sa al achte bagay pou manje tande boo. Ok cheri. M pa vle w tris tande cheri, sista w ap toujou la pou ou. Dakò bebe. Ou konprann? M al gade sa mesye a ap fè anndan. Ok cheri. Sa k pase la? Sa k pase cheri? M pa konprann ki li fè de ou. Ou wè l fè m tris. Ou fè m yon bagay ki dwòl? Sa k pase? Kòman w di bagay la? Ou pa konprann ki m fè? Èske m fè yon bagay ki dwòl? Wi, m pa ka konprann li. Imajine w la ansanm avè nou li ye. Nou dwe konnen sa l genyen. Cheri tande m. M pa kwè mwen menm m te ka chwazi fè Jennifer yon bagay ki mal. M pa rive jiske la. E m pa prèske pale avèk Jennifer tou nan kay la. Dayè m konnen w pa moun pou sa. Men sa a pa pote m byen ditou. Imajine w m jwenn li chita, li prèt pou l kriye. Ebyen. Li tankou moun k ap endinye. Paske imajine w e ti sè m li ye. M pa renmen lè l nan pozisyon sa. Pozisyon sa pa pote m byen ditou. W ap tande m? M ap tande w. Se ke Jennifer ap viv jan ke l ap viv la. Li gen yon bagay k ap trakase l. Li pa ka rele nou, li pa ka di nou men kisa l genyen, prefere Jennifer pa ret nan kay la. Baby, baby, ou pa oblije moute konsa cheri. Poukisa w oblije moute konsa? A konbyen moun w ap pale? Tande m. Men ok. Nou pa ka gen yon timoun nan kay la, Jennifer se ti sè w. Èske w la? Baby, Jennifer pa ka gen yon bagay k ap pase l, Jennifer dwe rele w oubyen l rele m di kwa men tèl bagay li genyen. Jennifer rete, li ka annik rete konsa ke l mouri nan kay la sou kont nou. Men cheri. E sitou chak jou, chak jou soti w al travay e mwen toujou la, yon lè konsa m soti. Li pa konn konsa cheri. Ebyen mwen kounye a chalè pral tonbe sou mwen, mwen ki la. Oh mon Dieu. Se ke l pa chwazi di kisa ke l genyen, prefere, prefere, prefere ou voye Jennifer retounen kote l te ye. Cheri sispann. Ou oblije ap fè tout bri sa? Kisa w genyen? Kounye a moun pa ka pale avè w ditou, depi m pale avè w ou gentan fache. Ou tankou moun ki pral goumen cheri li pa fè sans. M ka mande w kisa l genyen paske se nou 2 a ki anndan mwen menm m pa chita. M ka mande w se nòmal. Imajine w si w te gen swen ansanm avè m. Ou jwenn li tris, ou pa t ap mande m? Pa kont, m toujou mande Jennifer kisa ke l genyen. Jennifer toujou ap kriye an maskay. Epi, gen dwa kèk bagay ki pase l nan lari an. Epi, si ke l pa ka di w li prefere Jennifer pa ret la ankò. Ou mete sè m nan deyò, cheri? Si w pa vle mete l deyò, w ap soti ak tout li menm. Non, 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 ou pa ka fè m sa. Imajine w, sè m nan la ansanm avè m. Li pa gen lòt kote pou l ale. E pou manman m konnen se ansanm avè m li ye. Kounya pou di m konsa, pou m mete l deyò? Men cheri, ou pa gen konsyans menm non! Ou pa panse! Kote m pral lage? Ou vle m lage sè m nan lari? Franchman. m fè? Ou poko janm alèz avè m toujou? Jan m alèz ansanm avè w la, e ta bon m ye. Kijan w pale avè m konsa Jennifer? Kay sa Jennifer e mwen ki mèt li wi. Sa pa regade m. An pasan Jennifer, m chita bò kote w lan la, ok? Pou m ka felisite w paske ou pa janm di madanm ou sa k ap pase nan kay la. Ou wè, ou fè. Pa nan tèt ou. Jennifer silteplè. Jennifer ou fè m renmen w plis. Kòman w renmen? Ou pa bi aswè m wi. Chak aswè k ap kouche dèyè do w kounye w ap pale de renmen. Kòm ki jan de renmen sa a? Jennifer ou konnen ke m renmen w plis pase sa w la? Ah, sa ki pral ban m avèk renmen plis? Epi ou renmen m plis pase epi avè m ye, poukisa e pa t avè m ou te vin koze avè w, poukisa e pa avè m ou te gon fwaye? Silvouplè wi. Ou felisite m, ou wè ou janm konn si pita si m pa pral eksplike l tout bagay sa k ap fèt la pou m al Ayiti. Jennifer, m vle retire w nan kay isi a. N ap fè l an sekrè. Kòman retire m nan kay? W ap di ke w pral Ayiti, m pral mete w nan lòt kay, m pral fèmen lòt kay pou ou, Jennifer. Tonbe dyab, kòman w pral fèmen lòt, e kòman m ap fè gad gran sè m nan nan zye? Jennifer, ou genlè bliye kiyès k ap pale avè w la. M di w sa deja, m felisite w, sa vrèman fè m plezi paske ou pa janm di madanm mwen sa, malgre w kriye pafwa, ou toujou kenbe sa sekrè. Men pou w ka alèz, Jennifer, m ap retire w isit lan. Èske w tande m? M ap retire w isit lan, m pral fèmen yon kay pou ou, paske m gentan fè, m gentan jwenn kay la deja, meble l pou w alèz. Ok? E mwen tou m ap kite kay la la pou Jennifer, m pral viv avè w. Kòman sa w pa konprann nan Jennifer? Ou pral viv ansanm avè m, lè gran sè m nan, sa w ap fè avè l e timoun ou gen avè l yo? Jennifer m pi renmen w pase gran sè Jennifer, n ap bay vag Jennifer. Sa vle di w ap antre nan yon fanmi pou pran 2 sè an menm tan, sa pa di w anyen. An nou pa. Kot matirite nou? Ki jan de gason? Kot gason sa yo? Jennifer, an nou pa. Pa pran, se pa kole pran m non. Jennifer, an nou pa konsidere l konsa. Enhen, ki jan pou m konsidere l? An nou konsidere l kòmsi nou te kwaze nan wout e nou vin arive renmen. Silteplè. Epi pandansetan w ap dòmi chak swa dèyè do gran sè m. Jennifer, ou konn w dous anpil. Se paske m E sa se youn nan rezon ki fè ke m ap kite madanm mwen pou ou. Ou serye? Sa k fè w pran sanw lè sè m nan pa la pou lè w pran. Pa manyen m. Jennifer. Pa manyen m, pa manyen m. Pa manyen m. Jennifer, m anvi goute w ankò. Non. Kòman goute m? Lage m, pa manyen m, pa manyen m. Ou ka imajine w, menm manman m, menm papa m, lage m, pa manyen m, pa manyen m. Oh! M pa konprann sa k pase. Bebe, bebe, m ap pale avè l cheri, m ap pale avè l pou li ka di m kisa l genyen. Cheri, m ap pale avè l, m ap fòse m fòse l. John, sa w fè m la, John? Ou serye? Sa w fè m la? Cheri, chita, chita bebe, m ap fòse l pou li ka di m kisa l genyen. John, sa vle di se sa w fè m. E fòse m ap fòse l pou l ka di m kisa l genyen. Mande l, men la mande l. Non, ou genlè byen renmen sa tou. Mande l pou wè cheri, mande l pou wè. Mande l pou wè. Wè non, silvouplè. M pa ka. Bebe, se mande m ap mande l. Si m di w sa l ap mete m nè a, se pa fòt mwen. Li di m l ap voye m Ayiti al jwenn John, sa w fè m la, hein? Sa w fè m pa konprann. E sè m wi. E sè m li ye. Bebe, sa w ap di la cheri? Ou bezwen kouche sè m? Oh mon Dieu. Wè lè moun ap ranmase mesye. Fout sò la. Mete w deyò nan kay mwen an. Mete w deyò. Mete w deyò. Deyò. Chen. Oh mon Dieu. Oh Seigneur, pou John gen rezon pou pran pwòp sè m. Pwòp sè m. Bon ak ki kè? Bon ok, mwen menm kounye a m vle w pale avè m. Padone m, padone m. Padone w? Pwòp sè m ou ye? M fè w konfyans? L ap voye m Ayiti al jwenn paran nou. Se pa fòt mwen, pa gen pwoblèm. Men, m ta bat lavi ansanm avè w. Ou mèt voye m Ayiti. Imajine w m p ap ka jete w pou yon gason e sè m ou ye, nou sòti nan menm trip. Li te fè m menas. Non, non. Si m di sa l ap tiye m, sista, silteplè. Konprann mwen, silteplè. Lè moun ap ranmase m. Ou konnen m pa t ap janm fè yon bagay konsa. Bon, ok, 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 kalme, kalme, kalme. Li fè sa plizyè fwa. Ok, ok, m kalme. Mezanmi. Zanmi m, ou menm k ap frekante nèg, chache konn ki tip de nèg pou w frekante. Si n ap swiv videyo an, gade kijan jenòm lan li abize sè madanm li. Ebyen, madanm nan fè l anpil konfyans, madanm nan ap travay, li kite misye nan kay la chak jou sòti al travay avèk sè a. Ebyen, chak fwa sè a li menm li sòti, misye li menm al kouche ti sè madanm nan. Se yon bèl egzanp pou ou menm k ap frekante gason, konnen kiyès pou frekante. Mèsi. Jennifer, ou konnen w dous anpil. Jennifer kraze sèn nan men. Jennifer, paske w dous ki fè m. Jennifer, Jennifer, paske w dous ki fè m ap kite sèn nan pou ou.